Chapit 22, tande vèsè 14 a 19. Ou a 20, non, 19. Amen. E pandan w ap louvri liv ou, mwen kwè, e dèfwa lè nou di w louvri liv ou pa chache sa ou vle tande a, pito avèk zorèy. Nou li konsa nan non Papa, Pitit la ak Sentespri an. Tit la sou tèt li di, Manje Seyè a. Lè lè a rive, Jezi chita bò tab la avèk apòt yo pou manje. Li di yo, Mwen pa t manke anvi manje manje delivrans sa a avè n anvan m al soufri. Paske m ap di nou sa, mwen p ap janm manje l ankò jouk jou l a pran sans li nèt vre nan peyi kote Bondye wa a. Apre sa, li pran yon gode, li di Bondye mèsi. Epi li di, Gode sa a, separe l bay chak moun nan nou. Separe l bay chak moun nan nou. Paske m ap di nou sa, depi kounye a, mwen p ap bwè diven ankò, jouk lè Bondye va vin pran pouvwa l nan men li. Apre sa, li pran pen, li di Bondye mèsi, li kase li, li ba yo li, epi li di yo, Sa se kò mwen. Se mwen menm ki bay li pou nou. Se pou nou fè sa, pou nou ka toujou sonje mwen. Pawòl Bondye. Bondye beni w. Mèsi Senyè pou gras, konpasyon, mizerikòd ou gen anvè nou. E Senyè, lòske ou pèmèt ke nou li, e Senyè, e pòsyon ekriti sa a pou nou pataje, Senyè, enpe de la bòn nouvèl, e osijè, Senyè, rapò pen e ven an genyen, Senyè, avèk e lè kretyen jodi an, Senyè. Ebyen, Papa, nou di w mèsi, e dèske ou te pèmèt ke nou li. Ebyen, kounye a, Senyè, nou mande volonte w, Senyè, kounye a pral fèt nan lavi nou. E ke volonte w, Senyè, swa fèt, e nan tout sa, Senyè, ke nou n ap antreprann, pawòl, Senyè, ki va sòti nan bouch nou, se, Senyè Jezi, se ou menm ki va mete yo, Jewova. E Papa, dezabiye nou espesyalman nan chè an san, men abiye nou avèk pouvwa Sentespri w, afen ke, Senyè, nou va fè volonte w, dans le nom précieux de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. E aswè a, frè m ak sè m yo, nou vle pataje lespri nou ansanm. E nan grenn vèsè sa yo, ki se nan Lik chapitre 22, dans les versets 14 à 19 la, li ap eksplike rapò manje Seyè a, ki se pen epi ven an. Nou pa bezwen pale de Lik, nou deja konnen se li menm ki otè li e ki ekri liv sa. E nou konnen Lik ekri de liv ki se Lik, liv Lik la avèk e istorik e Nouvo Testaman ki se Ak dezapòt. Nou gen pasaj nou aswè a, Labib eksplike nou, avan yo te arete Jezikri, jou pou yo t arete l la te pre. Jou pou l t al soufri a te pre. Jou pou yo t al kloure l sou kwa a te pre. Vwala ke Labib di, li te chita ansanm avèk apòt yo. E a chak moman yo te chita, yo te toujou fè sa. gen abilite pou te kase pen an e pou te separe ven an, se te Jezi nan mitan an. Gras Bondye avè n. Men aswè a, espesyalman, nou vle fè yon ti pale osijè de sa. Nou wè kote Jezi chita, l ap esplike, li te anvi nan repa sa a pandan l te chita sou tab la ansanm avèk yo. Li te anvi repa sa a. Anvi repa sa a ansanm avèk lè 12. Poukisa Jezikri te anvi repa sa a ke Labib esplike nou se lòske jou ke li ta pral soufri a te pre? E pou l te esplike yo, dènye jou sa a yo ap patisipe a, li p ap janm manje pen ankò e li p ap janm bwè diven ankò, jouskaske Bondye va vin pran pouvwa nan men l. Kisa sa vle anseye nou la? Sa vle di, li pral ban nou yon devwa, men li menm, li p ap anndan devwa a. Gras Bondye avè w. Amèn. Devwa l sèke li p ap patisipe ankò. Sa vle di, avan Jezi t ale alakwa, li te patisipe nan pen epi ven. Yo di nou s on jou lannuit. E pa sa ke Labib di nou? Yon jou lannuit, ki se dènye soupe. Kounye a, kisa ke l di mesye yo? Li di mesye yo nan 1 Korentyen, chapit 11, e nan vèsè 22 a kontinye a, kisa ke l di? Li di, jou lannuit yo te trayi Senyè a, Senyè Jezi te pran pen an e l te pran ven. Men pen an, li di, sa se kò mwen. Li di, se pou nou li ye. E se pou nou manje li a chak fwa n ap fè sa, se pou nou kapab, kisa? Se pou nou kapab sonje mwen. E ankò, li pran ven an, li di sa se nouvo kontra a. Sa vle di, si l di nouvo kontra, te gen yon ansyen kontra, e pa vre? Ansyen kontra a ki se kontra a kote ke yo te konn ap manje sa k rele lamàn, yo te konn ap ofri sa k rele sakrifis, yo te konn ap fè tout lòt bagay yo. Men nouvo kontra sa a, ki se kontra ki pase avèk le sang de Jésus-Christ. E se senbòl sa a ke ven an te sinifi, malgre Jezi poko t ale alakwa, men li te konn ap manje pen an, li te konn ap bwè ven an, ki senbolize kò l ki ta pral mouri sou lakwa, epi san l ki ta pral devèse sou lakwa. Gras Bondye avè w. Kisa Lòske l di a chak moman nou reyini, chak moman n ap manje, nou va sonje l. Kisa sa vle di menm? Gras Bondye avè n. Sonje sa l te pase alakwa, e pa vre? Sonje! Men, a chak moman nou reyini an, m bezwen fè yon ti pale de sa. Li te fè sa ansanm avèk pèp Izrayèl la. Louvri Bib ou ansanm avèk nou nan liv de Egzòd chapit 16. Ann nou gade yon ti kal nan sa pou nou wè. Egzòd chapit 16 dans le verset 14, je crois. Gade l pou nou wè. Pou nou wè kisa ke li ap pale osijè de kò. E paske Jezikri, li menm, pou tèt pa l, li pa t ap patisipe ankò. Lòske l te fin manje ansanm avèk mesye yo, yo te pran l, e menm jou lannuit la, yo mare l, yo anchennen l, yo minote l, y ale ansanm avèk li. E pou jous l ale ankò, Labib di nou Jezi pa janm patisipe. Senpman nou wè l te fè aparisyon l, li kase pen an, men li pa patisipe. Gras Bondye avè l. Rezon kase pen an, sa vle di se sèl li ki te konn kase l nan yon fason. E lè w ap gade nan liv de Lik, w ap wè sa vle di, li di konsa, men gode sa a, separe l. Lè w wè separe, sa vle di ka gen plizyè veso. E lè w jwenn nan Matye, Matye ap di, pase gode a, sa vle di, separe l nan plizyè ti vè, pran l nan yon sèl vè, sa pa vle di anyen. Gras Bondye avè w. Men li vle di yon lòt bagay ki vle di bay li yon sèl koup la, koup la vle di konsa, yon sèl kò ki se le kò de Kris. Gras Bondye avè w. Ann gade nan Egzòd chapitre. 16, dans le verset 14. Kisa ke l di? Lè lawouze a disparèt, li kite yon wout tou blan. Egzòd? Wi. Vèsè 14. Vèsè 14 la. Sa yon lòt moun li l pou. Yon kouch tou blan atè a nan dezè. Hein? Lamann. Wi. Wout la te fen, li te plen ti grenn, tankou sèl, li te kouvri toutantou. Se sa l di? Bon, mezanmi. Reli l pou mwen ankò. Li di 16, Egzòd 16, vèsè 14. Wi. Lè lawouze a disparèt, li kite yon kouch tou blan atè a nan dezè a. Kisa Je Bondye te di ansanm avèk Moyiz? Bondye di ansanm avèk Moyiz, dèske pèp la t ap plenyen, li di konsa, li pral fè lamann soti ki kote? Nan syèl la. Lamann ke li pral fè soti nan syèl la te senbolize le corps de Christ. Gras Bondye avè nou. Kounye a, li gen yon bagay ke nou bezwen wè. Konbyen fwa, pou konbyen jou Bondye te pase lòd pou yo te ranmase lamann? Yon sèl, pou yon sèl jou. Èske nou tande? Pou yon sèl jou. Pou ki rezon Bondye di pou yo ranmase yon sèl jou la? Yon bagay m vle fè nou santi la pou nou vini, pou nou retounen nan chapit, nan vèsè ankò. Wè, pou ki rezon? Li gen yon rezon espesifik. Gras Bondye avè yo. Pèp la pa t, malgre pèp la pa t fèt, men li gen yon rezon. Chak jou, Moyiz, w a di pèp la vini, y a ranmase kantite moun ki gen lakay yo, sa yo kapab manje, epi y a retounen lakay yo. E li gen yon kantite ti mamit pou yo ranmase. Kounye a, Bondye di, ranmase chak jou, sa vle fè m santi yon ti bagay, kounye a pa bliye di a chak moman nou reyini. E pa vre? Kounye a li di konsa, ranmase chak jou. E gon lòt kote li di ranmase doub, ki se nan sizyèm jou a, ranmase doub, paske samdi konsakre o repo, a la priyè, sa vle di la nou pa gen pou n al ranmase ankò pou n pa fè anyen, sa vle di nou dedike tan nou a Lesenyè pou nou al chèche Bondye. Chak jou a vle di al nan kominikasyon avèk Bondye. Bondye bezwen nou vin kote l. Men lè l di chak lè nou reyini an kounye a, chak lè nou reyini pou nou fè sa, pou nou pwoche bò tab la kounye a, kisa sa senbolize? Pwoche bò tab la chak lè, sa vle di toujou an kominyen avèk. Lè Bondye di konsa, chak jou, al ranmase lamann nan, se pa pou nou pran, pou nou sere pou demen an vle di, nan kominyon, èske nou wè sa? Nan kominyon ansanm avèk Bondye chak jou. Sa vle di la, nou bezwen yon relasyon avèk Kris. Nan dezè a, pèp Izrayèl la te bezwen yon relasyon avèk Bondye chak jou. Gras Bondye avè w. E sa k fè l di konsa, lè nou ap fè sa, nou va sonje sa m te konn fè nan mitan nou, sa m te fè alakwa, kounye a, n a sonje sa, n a toujou sonje. Gras Bondye avè w. Kounye a, èske sa se yon bagay ki touche kè w lè w vini bò tab la, ou vin pran ti moso pen an, ou pran ven an, ki senbolize san Jezi. Gras Bondye avè w. Avan Jezi t al alakwa, li te konn fè sa. Èske nou wè? Pran l nan men, frè Mérite, pran l nan men. Mèsi. Avan Jezikri t ale alakwa, li te konn fè sa, men li poko te mouri. Li t ap ba yo sa k rele yon egzanp. Jiska mentnan, mwen menm m ap di nou yon bagay. Sa vle di la relasyon an ansanm avèk Jezi a toujou la, men kounye a nou t ap viv yon bagay ki te fotokopi, men kounye a n ap viv orijinal la paske nou konnen Jezi te mouri. Gras Bondye avè w. E lè mesye yo te nan dezè a, yo pa t konnen sa sa senbolize, sèlman yo t ap pran manje. Lè Jezi t ansanm avèk yo, sèlman depi yo grangou, ba yo manje pou yo manje. Gras Bondye avè w. Men yo pa t konnen. Lè Jezi t ap di sa se kò m, li senbolize kò m, e ven an senbolize san m, yo pa t konnen bagay konsa, sèlman se te pran manje. Men jodi a, Pòl di yon bagay, li di si yon moun grangou, se pou manje lakay ou. Pou ki rezon? Sa vle di moun k ap vin patisipe, se pa nan dezòd lachè, se pa nan mank konprann, se pa pa konn rapò a, men se pou fè sa avèk sa k rele lakominyon. Gras Bondye avè yo. Amèn. Wè, se pou fè sa avèk lakominyon. E non sèlman lakominyon, avèk sa k rele lakominikasyon, avèk sanktifikasyon, ou dwe konnen rapò a pou w pa riske tonbe anba jijman Bondye. Bondye beni. La, Jezi di, mwen menm, li te bon bagay pou mwen, e kounye a pou m te patisipe ansanm avèk nou nan manje sa a, nan dènye repa sa a. Men m p ap janm patisipe ankò, atake Bondye a pran pouvwa l nan men l kounye a. Kounye a, lè Jezikri kounye a, e jiska mentnan, ban m di nou yon bagay, Jezikri poko ap bwè, Jezikri p ap bwè ven. Èske nou tande? Jezikri ap tann legliz. Gras Bondye avè w, wi. Jezikri ap tann legliz nan nòs de la yo. Waw! Nou pral bwè ansanm avèk Jezi lè Bondye pral pran pouvwa l nan men. Kounye a, lè nou pral ale kounye a, èske n ap bezwen pen konsa? Nou p ap bezwen pen konsa paske kisa pen an te senbolize? Pen an te senbolize Jezi. Kisa san an te senbolize? Li te senbolize san Kris la. Sa vle di lekò epi san. Kounye a, lè Bondye pral pran pouvwa kounye a, legliz la kounye a pral rankontre avèk Jezi nan lezè. Kisa k pral pase? Nou pral viv dan la glwa. Jezikri pral ansanm avèk nou. Poukisa ou bezwen yon senbòl ankò? Paske orijinal la nan men w. Gras Bondye avè w. Wè, kounye a Jezi ap tann nou pou n patisipe pou letènite. Men avan sa, li ban nou yon kopi. Si nou mal jere kopi a, nou p ap ka jere orijinal la. Nou wè bagay la? E sa k fè Pòl di avèk moun Korent yo, lè n ap patisipe, nou dwe konnen rapò pen an avèk ven an. Pa fè l pou moun wè. M ap di w yon bagay, se pi gwo bagay ki ta genyen. Kounye a, mwen, m pa ka patisipe nan sa, nan epi tou di m pa ka patisipe. M pa patisipe pou m fè moun wè, paske w ka fè moun wè, men kèlkeswa moun pa ka fè Bondye wè. Paske Bondye, avan w ta fè l wè, Bondye te deja wè w avan. Wè, avan w te vin chita la, Bondye te deja konnen w t ap vin chita la. E tout sa ki ta pral pase, li konnen. Kounye a, byen petèt, ou ka twonpe moun ki chita devan w yo. Men m ap di w yon bagay, w ap twonpe tèt ou, pèsonn pa ka twonpe Bondye. Pèsonn pa ka twonpe Bondye. Kominikasyon an se kòman m fè l, kòman w fè l, kòman w pran konsekrasyon an, kòman w pran relasyon an, ki tip de relasyon ansanm avèk Jezi. An nou pran tèm sa pou n trete l ansanm aswè a. Ki relasyon osijè de pen an ansanm avèk Kris? Èske se chak mwa lè w sonje ou vin pran pen an? An chak lè pastè a bezwen ap egzòte w pou fè konnen fò w pèsevere, e tanke reyinyon, e nan reyinyon dè, e pou vin nan reyinyon dè manm, e fò w pèsevere pou w ka pran lasèn. Non! Moun ki sove yo, moun pa bezwen fòse yo. Gras Bondye avè w. Wè, moun Kris libere yo, nan Jan chapit 8, dan le vèsè 31, pa pran libète a pou nou regle afè nou, men pran libète a pou nou rete nan relasyon ansanm avèk Bondye. Regle zafè Bondye avèk relasyon an. Paske lasèn nan, m ap di nou yon bagay, li benediksyon e an menm tan an tou, li malediksyon. Èske nou tande? Lasèn nan li benediksyon paske si se sèlman benediksyon, depi ou te mèt peche, lè w pran lasèn nan, li pa t ap ka fè w anyen. Lòt bagay, m ta renmen fon ti trete ladan l ankò. Pafwa gen anpil moun, e lòske, se ni Ayiti kounye a, wi, avèk isi kounye a. Paske si tèlman gen blofè dèyò a, si tèlman gen yon pakèt langaj deyò a kounye a, kounye a yo di w, a nan, jan m wè bagay yo kounye a, ò men se lontan lasèn te sanktifye, paske lasèn apòt yo, yo te tiye Ananyas, yo te tiye Safira. Gras Bondye avè w. E nan Korent, yo di konsa, gen anpil moun bouton t ap pete sou yo, gen anpil moun ki te malad, san konte sa k mouri deja. Sa vle di, anpil moun te malad nan mitan yo, Pòl deklare, lasèn endiy ki fè yo malad. Anpil nan yo, wi, se pa tout. fè sa, ou mèt pare, sa vle di ou ka malad. Se pa paske w konvèti ou pa ka malad. Wi, ou ka malad. Men fè atansyon, lè w malad la pou w pa kalkile nan tèt ou, ou kwè se sa m te fè ki fè m te pran lasèn epi ki fè m vin malad. Pa byen ak Bondye. Gras Bondye avè w. E m ap di w yon bagay. Jodi a, gen anpil moun ki soufri. Byen petèt tèt fè mal. Byen petèt yon doulè vant. Byen petèt yon zòrèy fè mal. Byen petèt yon dan fè mal. Se lasèn li di yo. M ap blije prete bouch Pòl pou m di sa. E m ap di w yon bagay, gen moun ki mouri, se lasèn ki mennen yo anba tè. M pa konnen yo non. Ni m pa konnen moun ki malad yo. Ni byen petèt ou konnen. Ou konnen. Paske la parole de Dieu li nwa sou blan. Li mete yon Sentespri nan nou pou mennen nou nan tout verite a. E se li menm k ap disène e kòman ou dwe resevwa l, sa k bon ak sa k pa bon. Sa vle di ou gon konsyans k ap gide w, ou gon konsyans k ap mennen w. Èske w sou vrè chemen an ou èske w nan move chemen an? E depi w nan move chemen an, ou konnen. Depi w nan vrè chemen an, ou konnen. Moun pa bezwen egzòte w. Si w vle moun egzòte w, ou ki vle. Gras Bondye avè w. Ebyen, la, nou wè Jezikri di, se te yon bèl okazyon pou fèt delivrans lan. Pou m te kanpe ansanm avèk nou, pou m te chita sou menm tab ansanm avèk nou, pou m te fè dènye repa sa a. Men sèl bagay m ap di nou, m ap tann nou anlè a. Responsab. Sèl bagay m ap di nou, m ap tann nou anlè a. Men pandan nou poko anlè a, chak moman nou reyini, n a fè sa pou nou kapab toujou sonje lè m te nan mitan nou. Gras Bondye avè nou. E nan dezè a, lòske mesyedam yo, yo te konn patisipe, konn byen bon bagay. E lòske yo te konn ap ranmase lamàn, èske yo te konn fè sa? Non! Yo di yo ranmase pou yon jou, yo ranmase pou 3 jou, yo ranmase pou 4 jou, kounye a kisa yo fè? Y ap kale vè. Se sa jodi a ki fèt la wi. A chak moman nou reyini pou nou kapab sonje, ou kwè yo sonje Bondye? Yo pran l nan fòm pa yo, yo pran l kòm koutim, sa vle di lasèn nan bon, y abitye pran l deja. Bon, e ban m fè sa, e anvan reyinyon dè manm lan, m a repanti. M a repanti, alò, m ka gentan fè yon ti bagay, ti sa a, sa pran. E kounye a, bon, nan mwa sa a, m p ap pran lasèn, men nan lòt mwa, m ap priye Bondye, Bondye va padone m. Woy! Ou bon Bondye wi, Bondye de mizerikòd. Men m ap di w yon bagay. M kwè ou konnen Bondye pase m, e pa mwen k ap mete Bondye nan ou, ou gen Bondye pase m. E lè m ta di w sa, ou pi sen pase Sentespri, paske Sentespri a pa vin fòse w, ou menm ou te deja sen deja. Men ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Lè w pwograme yon bagay pou pote bay Bondye, li gen yon konsekans pwogram dèyè do l. Gras Bondye avè w. Lè w pwograme yon bagay, ou pote bay Bondye, Bondye li menm li pwograme yon lòt, li remèt ou rekonpans lan. Èske nou tande pawòl sa? Bondye pa pran nan pwogram. Sèvant lan chante la, lavi m pa yon aksidan. Paske plan m te deja nan men Bondye. Bondye te deja konnen m t ap chita la. Sa vle di avan menm Nan liv de Women, chapit 8 la, avan menm ke m te vini la, Bondye te mete m apa depi davans pou m te rankonn nan Jezikri. Men kòman kounye a m ka vin avèk yon pwogram bay Bondye? M pa ka pwograme m bay Bondye. Bondye te pwograme m deja. Ou menm ou te pwograme pou w fè yon lòt pwogram, Bondye pral retounen pwograme w ankò. Men kòman Bondye pral pwograme w? Se sa nou t ap repete nan priyè a maten an. Nan Sòm 23, lè l pale de woulèt la, lè l pale de baton an, avèk woulèt la, li pral pwograme w. Avèk baton an, li pral pwograme w. Gras Bondye avè w. Wè, se lè yon timoun fè yon dezòd, kounye a, avèk koreksyon ke ou pral bay la, avèk disiplin ke ou pral bay la, se sa k pral pèmèt timoun nan pwograme lakay la. E si w pa pwograme l, l ap fè w pase wont demen. E sa k fè, ke timoun nan fache, ke l boude, ke l mimire, lòd ke w gen lakay la, se ret ansanm avè l, paske se ou ki fè timoun nan, e pa timoun nan ki fè w. Si w pa vle rete lakay mwen, met pye w deyò. M pa gen pwoblèm ansanm avè w, pa fè eksperyans pèsonèl ou. Se kite m te kite kay manman m te fè eksperyans pèsonèl mwen, kounye a al fè pa w la ou menm. M pa gen pwoblèm ansanm avè l. Sa klè. Men, retire m nan prezans Bondye? Non. Depwograme m nan Bondye? Non. M genyen, e gen pastè Toma, li achte yon machin. Machin nan l achte a, epi yo bay li avèk yon kle, e li pran kle a, l ale fokopi.